Ne me parlez pas d'OPL, je suis sénateur de la République. Ou pa prezidan. Je suis sénateur de la République. E m ap di w yon bagay. Gon bagay pou m di w la. Lè n ap pale, pa egzanp, anvan n pale, n ap pale de senatè, OPL, etc. Kesyon an, il s'agit d'un pays qui est en train de s'effondrer. Gon bann nèg jodi a k ap efondre peyi a la a. Se pa kesyon sa a n ap poze jodi a. Alò, sa m vle di w, ou pa gen pou poze m kesyon si m ap la, m granmoun. Se pa ou ki te depanse kòb pou mete m senatè. M gen dwa vin nan Sena lè m vle. Le jou ke m vle vin nan Sena, e lè m vin nan Sena, ou pa konn sa m ap vin regle. Mais ce que je dis, qui est important que vous devez savoir, et que popilasyon an dwe savoir, c'est que ce gouvernement s'amuse à créer des conflits pandan ke pèp la menm ap kroupi dans la misère. E pèp la, pa egzanp, vous autres journalistes, que vous représentez les yeux de cette population, olye ke nou chita sou les grands problèmes ke peyi a ap konfwonte jodi a, gade pa egzanp ce 14e mois, nou pito ap chèche des zen pou savoir est-ce que cette séance aura lieu. Cette séance la ki pral fèt la la, se yon bagay zen li ye. Se yon bagay zen, pa aktyalite. Aktyalite a, se ke, l'actualité, c'est que le peuple est en train de vivre dans la misère. C'est ça, cette actualité. E jodi a la, nèg yo di w yo pral pran lajan 14e mwa pou yo envesti nan agrikilti, nan sesi, bagay.